Yo pran kay mwen. Sove m. Si e pa Bondye, Bondye, sove m non. M pa gen kote m ale ankò non. M pa gen kote. M pa gen kote. Dlo ap pran m. M pa gen kote. Kote m pral rete? Kote m pral rete? Kote m pral rete? Kote m pral rete ankò, Bondye? Sove m. Kès ap sove m? Kès ap sove m? Kès ap sove m? Kès ap sove m? M vin vye granmoun. Kès ap sove m? Dlo pran kay mwen. Kote m pral jwenn mezanmi? Mwen, mwen. Ok. Nou wè tout kò mouye, rad ou mouye tou, tout bagay nèt. Wi, wi. Wi, m pa wè. M pa gen kote. M pa wè, m pa wè, m pa gen kote. M pa gen kote. M pa gen kote m rete. M pa gen kote. M pa gen kote. Dlo ap anvayi m. M pa gen kote pou m rete. Ebyen, nou konstate ke nou nan Sapou. Wi. Nou wè dlo anvayi tout moun nan Sapou nèt. E jan n ap konstate la. Medam, mesye, nou gen avèk nou, dèyè kamera nou, yon granmoun omwen. Mesye Jean-Claude. Ki laj ou, ki laj ou? Mesye Jean-Claude, 30 oktòb 1958, m fèt. 30 oktòb? 1958. 1958. Ok. A 2025, kidonk moun yo, yo kapab fè yon ti kalkil pou yo wè ki laj ou genyen. Ebyen, jodi an nou wè ke w ap mande sekou. Wi. E kisa w ap mande avèk moun k ap gade videyo sa a, e kisa w ap di avèk. Sekou n ap mande paske nou menm, pa gen nou nan Sapou, paske nou, malgre n pa gen gwo rivyè, depi yon ti dlo fè twik, se yon kote ki zòn ki anile, e mwen menm, jiske mwen granmoun, mwen ka mande sekou avèk moun ki gen fòs yo, pou yo pran sekou avèk ti malere ak ti malerèz yo. Èske yo gen pitit la? Nou genyen se vre, men malgre n gen pitit, men Èske yo la? Èske yo la? Non, mwen menm. Ak kiyès w ap viv? Mwen menm ak madanm mwen m ap viv. Kote madanm ou? Li lakay mwen. Ok. A di, kidonk, ou pa gen yon moun bò isi an, ou te ka ba yon nimewo telefòn ou, e kidonk si yo ta bezwen ta rele w? Wi. Kiyès, kiyès, nimewo telefòn kisa? Kiyès moun la ki ka ba yon nimewo telefòn pou ou? Si yo ta bezwen w, yo ta rele w. A wè nou ka jwenn moun. E Mèt Manno! Mèt Manno, Mèt Manno. Mèt Manno! Mèt Manno, Mèt Manno. Mèt Manno! Vin pale w. Ok. La nou nan Sapou, pandan Mèt Manno ap vini, nou kapab konstate dega, yon lapli ki t ap fèt nan Sapou. Vin rapid. E bon, nou kapab di ki pa twò lwen avèk Ans Deno ki se chèf awondisman e 3 komin sa yo ki se Dànmari, Ans Deno avèk Lèziwa. Ebyen, e bon, si Manno pa ka pa prezan, m panse ke nou kapab di w tout moun ki bezwen rantre an kontak avèk ou, yo kapab ekri nou sou 34 11 46 69. 34 11 46 69, se nimewo kontak nou pou antre dirèkteman pou jwenn mesye sa oubyen sitwayen sa ki sot mande nou oskou, sekou, paske li anba dlo, kay li kraze. Nou nan Sapou, Ans Deno, Dam Mari.